Gen de etap w ap travèse nan vi w. Se lè w fin goumen w ap konn poukisa w t ap lite. E malgre lavi se yon batay ki san fen, ou dwe fò, pa dezespere. Toujou kwè ke w ap rive. E kwè m, solitid se youn nan pi gwo ènmi w. Men ou dwe abitye ansanm avè l pou fè siksè w. Paske sèl grenn pèsonaj k ap avè w nan moman detrès yo, se ou menm. Ou pa dwe janm dekouraje. Ou pa dwe janm pè. Ou dwe leve e kontinye sa w ap fè a. Paske moman yo difisil anpil pou ou. Ou santi w sad, ou santi w tris, ou santi w malalèz, ou santi w pa t dwe egziste. Lavi se konsa, ou dwe kwè e pwononse sou vi w ke wi, ou sipoze reyisi, paske demen ou gen pou vin yon moun. E w ap wè moun ki anvi a, ki anvi aplodi w, ki anvi ankouraje w, k ap di w felisitasyon. E pou sa ou sipoze fò. Pa janm fòse moun di w ke w ka fè. Pa janm fòse moun di w men kisa w ka fè. Pa janm fòse moun mete men l nan siksè w. Pa janm fòse moun ankouraje w. Pa janm fòse moun ba w love. Pa janm fòse moun ba w bourad. Paske chak grenn moun sou tè sa konn kiyès yo dwe sipòte. Chak grenn moun sou tè sa konn kiyès yo dwe ankouraje. E demen, lè w fè siksè, w ap wè konbyen ki vle dèyè w. Toujou prè pou abitye ansanm avèk solitid, paske nan moman detrès yo, sèl ou menm k ap konn poukisa w bay. Paske chaje zanmi sou tè sa, e chaje blood sou tè sa. Men jwenn yon moun ki pou bourade w, jwenn yon moun ki pou ede w fè siksè, li difisil. Pa janm pè lite, paske nan nwa, sèl ou k ap konn poukisa w t ap goumen. E w sipoze fò. Pa dekouraje. An depi de tout sa moun yo te ka di, kwè ke w se yon lejand e w gen pou reyisi. Paske lavi se konsa. Lavi mande sakrifis. Pa kite anyen dekonsantre w. Ou sipoze kwè, gen objektif, epi leve kanpe, kontinye goumen paske sèl mwayen pou reyisi se goumen. E w ap wè advèsè a li menm, l ap wè ke plas li se kote moun ki pèdi yo dwe ye. E pou sa ou sipoze fò, ou pa dwe pè. Ou pa dwe wont afwonte e toujou prè pou fè sa lòt moun poko janm eseye fè demen pou ka gen lòt sa lòt moun poko genyen. E kwè m si w vle. Ou pa gen okenn ide de kisa w ka fè. Ou pa gen okenn ide de kisa w gen lakay ou kòm potansyalite. Pa pè lite, pa pè goumen, paske lavi se konsa. Pran fòs ou, pran kouraj ou. E w ap wè w ap atenn objektif ou. Si objektif ou pa gen anyen ki mal ladan l, donk ou sipoze chanje fason w panse, ou sipoze chanje fason ou panse. E lè w fin atenn somè a, kwè m, mete mizik. Paske gen bagay ou dwe fè toujou. Genyen dèyè k ap dèyè kenbe pye w. Gen wòch k ap woule dèyè w. Pa pè lite. Toujou fò.